Mes amis, mes frères dans le Seigneur, je vous salue dans le nom tout-puissant du Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Et c'est toujours votre frère Winchler, ankò ki monte sou rezo a, epi pou kapab pataje lapawòl avèk nou. Ankò, mwen di, que le Seigneur Jésus-Christ vous bénisse richement et abondamment. Amen. Alò, mwen isi, mwen ofri nou la parole de Dieu, paske se nan biwo mwen ke mwen ye. Sa fè si pe tan nou te fè yon kanpe sou biwo a. Ebyen, aswè a, nou de retou pou nou kapab pòte la parole de Dieu. E aswè a, nou pral preche yon mesaj ki se Dieu bloque chemin de l'enfer. Dieu bloque chemen ke lòm te kapab pase pou y al nan lanfè. Paske a chak tan, Dieu toujou fè l konsa. Avan nou otre o pwofon de la parole de Dieu, paske aswè a m pa vle fè twòp detay, an nou priye le Seigneur. Le Seigneur Jésus-Christ, nou beni non w, nou glorifye non w, nou egzalte non w. Se yon senp òm ke nou ye. Nou pa gen konesans, nou pa gen kapasite pou nou preche pawòl ou, men ou menm, ou gen kapasite nan ou. Si Senyè Dye ou gen kapasite, nou gen kapasite osi. Paske ou di nan Jan 14, nou ap fè pi gran bagay ke ou menm ou te fè, Senyè. E pou rezon sa, Senyè Dye, tanpri, sikonsi kè nou, e sikonsi chak zòrèy ki va tande, pèmèt ke pawòl sa fè efè nan yo, nou priye o non tou pwisan di Senyè Jezi Kris. Amèn. Ankò, mezanmi e mes frères dans le Seigneur, et amis des hommes, kèlkeswa kote ou ye, nou salye w aswè a. C'est toujours votre frère Winchler. Dieu bloke tout chemen ki mennen nan lanfè. Amèn. Mwen repete ankò, Dieu bloke tout chemen k ap mennen yon moun nan lanfè. Ann fè Labib pale. Pèmèt ke Dye kapab di m sa m kapab di nou aswè a. Ebyen, nan 1 Wa, chapitre 18, si ou vle, ou a kòmanse depi nan vèsè premye ou menm, men m ap kòmanse de vèsè 7. Pa bliye sijè nou se, Dye bloke wout ki pou mennen nou nan lanfè. Pa kisa li bloke wout la? Pa en pwofèt. Pa kisa li bloke wout la? Pa en mesaje. Pa kisa li bloke wout la? Lè l voye yon pastè, lè l voye yon evanjelis, lè l voye yon doktè, e swit de swit, lè l voye yon sè, lè l voye yon frè, li voye pou vin, alelouya, bloke wout lanfè, paske li di w, asepte le Senyè e Sovè Jezi Kris, e asepte batize, w a gen lavi etènèl. Men si w derefize, li menm li pa reskonsab. W ap reskonsab tèt ou nan Ezekyèl 3, vèsè 17 a kontinye li di sa. Li kwè ke si yon òm ap fè peche, Dye voye w al kote l, ou ba òm nan mesaj la, li pa asepte tande, òm sa san l ap repoze sou tèt li, e ou menm nanm pa w ap sove. Se pou sèt rezon, chak moun ke Dye fè apèl yo pou ale evanjelize yon lòt, pou ale preche yon lòt ki derefize, ou gen kont a rann devan Dye. Ou menm ki gen Facebook ki pa ale preche levanjil, ou ki gen WhatsApp ki pa ale preche levanjil, ou ki gen Messenger ki pa ale preche levanjil, ou ki gen YouTube, amen, w ap pataje des choses sales. Men frè e sè, se yon bagay dezegradab, dezagradab, yon bagay ki mizerab, yon video salte, li pibliye nan inèdtan. Men frè e sè, avan inèdtan sa, gen nenpòt konbyen mil moun ki gentan gade l. E poutan yon mesaj ki se la parole de Dieu, yon mesaj k ap mennen moun nan syèl, men byeneme, yon mesaj k ap transfòme moun. Ou ka voye mesaj la fè 1 an, menm 1000 moun pa gade l. Ou ka voye li fè 2 mwa, menm 200 moun pa gade l. Ou ka voye li fè 3 mwa, menm 50 moun pa gade l. Pou ki rezon? Se paske lòm plis atache a bagay ki sal ke bagay ki bon. Bagay k ap sove nanm moun, men byeneme, lè w ta lage l, gade, y ap abòne pwostitiye, y ap abòne fim pòno, y ap abòne fim gè, y ap abòne lòt fim, lòt bagay, lòt bagay. Men kan il saji, y ap avante yon, y ap avante, y ap abòne yon atis, yon atis, y ap abòne moun k ap fè bagay salte, malpwopwete, men kan il saji de la parole de Dieu, yo p ap abòne l. Wi, men en jou, chak moun pral reponn. En jou, moun Facebook yo pral reponn, moun WhatsApp yo, moun Messenger yo, moun YouTube yo, lè y ap pase yo yon mesaj de Dye, yo voye l ale. Men kou yo wè yon bagay ki salte, yo pran l. Se paske andedan w se salte k andedan w, paske salte atache ak salte, pwòpte atache ak pwòpte. Se sa k fè m di gen plis moun sal ke moun de byen. Gen plis moun ki pral nan lanfè ke moun ki pral nan syèl. Gen plis moun k ap sèvi Satan ke moun k ap sèvi Dye. Sa k fè m di sa? Si yon predikasyon lage, ou wè men byeneme, yon semèn, de semèn, menm 5 moun pa gade l. E poutan, sou YouTube, bagay sa la poko menm gen inèdtan, gen pwa san konbyen mil moun gentan gade l. Men mè frè e sè, panse byen pou wè èske gen anpil moun ki pral nan syèl. Sa k fè YouTube pral reponn pou moun li pèdi. Facebook pral reponn pou moun li pèdi. WhatsApp pral reponn pou moun li pèdi. Messenger pral reponn pou moun li pèdi. Alelouya. Instagram pral reponn, tout rezo sosyo ki egziste pral reponn pou moun yo pèdi. Pastè pral reponn, predikatè pral reponn, doktè, pwofèt yo tout pral reponn si yo te preche yon fos doktrin, si yo te preche yon fos entèpretasyon. Que Dieu vous bénisse richement et abondamment. An nou antre o pwofon de la Bib. Ann sispann mennen moun nan lanfè. Paske Dye bloke wout lanfè a. Men ou menm aswè a prete atansyon. Piske Dye bloke wout lanfè a, ou menm tou, amèn, ou menm frè, ou menm sè, Dye bloke wout la, men ou derefize refondèt ou. Ou derefize kite wout sa w ap mennen an. Ou derefize pran wout ki se wout etwat la. Ou derefize pran pòt ki se pòt etwat la. Ou prefere mache nan pòt laj la. M pral moutre w sa k pral pase avè w nan pòt laj la. Nan pòt laj la, yo pral dekapite w. Nan pòt laj la, yo pral boule w. E nan pòt laj la, ou pa gen dwa gen lavi nan ou. Men pòt jis la, l ap mennen w nan lavi etènèl. Que Dieu vous bénisse richement. 1 Wa 18, vèsè 7. Comme Abdias était en route, voici Élie le rencontra. Abdias, l'ayant reconnu, tomba sur son visage et dit, Est-ce toi, mon seigneur Élie? Point d'interrogation. C'est une question. Se Akab ki wè ann Izrayèl pa gen manje, ann Izrayèl pa genyen nouriti pou cheval yo, pou milèt yo manje. Ebyen, les cheval de guerre, les milèt de guerre aussi, lòt bèt yo ankò y ap mouri akoz de grangou paske lapli pa t tonbe pandan 3 zan 6 mwa. Etan ke l voye Abdyas, amèn, etan ke li voye Abdyas, Abdyas rive nan wout li fè fas a Eli. E sa k fè m di Dye bloke wout lanfè. Dye gen pwofèt li nan peyi a. Dye gen lapli nan peyi a. Dye gen manje nan peyi a. Dye gen byen nan peyi a. Epi ou pral chache manje lòt kote. Alelouya! Amen! Le message de l'heure ki preche pa le prophète de William Branham, il a tout. Il a les vrais prédicateurs, il a les vraies sœurs, il a les vrais frères, les vrais pasteurs, et il était un vrai prophète parce que il était avec l'esprit d'Élie. Lespri d'Eli se lotantik lespri, e sa k fè lespri d'Eli manifeste nan Eli, li manifeste nan Elize, li manifeste nan Jan Batis, e li manifeste dan le pwofèt Marion William Branham, li rete yon lòt manifestasyon ki dwe fèt che lè jwif pou pran lè 144 000 anfan d'Izrayèl. Abdyas rekonèt Eli, e lè Abdyas wè Eli, Abdyas kouche fas ba, li di, Èske se ou menm Eli? Pou ki rezon? Paske Akab voye l al nan yon lòt peyi pou l al dèyè manje, pou l al dèyè zèb, pote bay cheval yo, pote bay milèt li yo, e poutan, mes frères et sœurs dans le Seigneur, An Izrayèl gen manje. Men byeneme, un Dieu, un Dieu puissant, un grand Dieu, sa se fè Dye wont. Sa se fè desann Bondye yo la. Gen anpil jèn fi k ap desann Bondye yo a. Gen anpil jèn gason k ap desann Bondye yo a. Gen anpil mesye marye k ap desann Bondye yo a. Gen anpil madan marye k ap desann Bondye yo a. Anpil pastè, predikatè k ap desann Bondye yo la. Sa pral depann nan jan w aji. Lè w komèt yon peche, se Bondye w la w desann devan Satan. Lè w fè yon bagay ki pa konfòm ak lapawòl, se Bondye w la ou desann devan Satan. Lè w ògeye, ou desann Bondye w la. Lè w san lanmou, ou desann Bondye w la. Lè w gen rankin, ou desann Bondye w la. Lè w fè malpwopwete, ou desann Bondye w la. Mastibasyon, ou desann Bondye w la. Ògeyans, ou desann Bondye w la. Jalouzi, rankin, ou desann Bondye w la. Enkredilite, ou desann Bondye w la. Tout sa w ap fè kontrè lapawòl, ladiltè ou desann Bondye w la, amen, fònikasyon ou desann Bondye w la, derespekte mari w desann Bondye w la, bat madanm ou desann Bondye w la, tout sa w fè ki mal se Bondye w la w ap desann. Ebyen, an Izrayèl gen yon gran Dye, an Izrayèl gen yon gran wa, amen, an Izrayèl gen yon òm ki pe sove, Un homme, mes bien-aimés, syèl e latè se pou li. Un homme ki kenbe lapli, un homme ki lage lapli, un homme ki bay manje, un homme ki bay bwè, epi mentenan pou pèp sa a ap sòti pral nan yon lòt peyi etranje pou pran nouriti, pote an Izrayèl, Dye kont sa, Dye kont mansonj, mes bien-aimés dans le Seigneur, e sa k fè yon moun ki di kwa ke w gen appel de Dieu, Dye ap ba w des révélations e Dye ap itilize w, menm lè w pa wè manje, écoute bien mes frères et sœurs, paske, amen, Josué premye, Dye di, tout kote w met pye w kòm eritaj, mwen ba ou l, amen, kòm eritaj. Tout kote w mete pye w, mwen ba ou l kòm eritaj. Men pou ki rezon, mes bien-aimés dans le Seigneur, epi pou Akab anvwaye, amen, Abdyas al nan lòt peyi? Se paske Akab te vire do bay Bondye. Men byeneme, gen yon fanm ke w marye, se Bondye w la w degrade. Gen yon nèg ke w marye, se Bondye w la w degrade. Gen yon nèg ou frekante, se Bondye w la w degrade. Gen yon nèg ke w frekante, ou desann levanjil ou a, paske m ap di w yon bagay, men dans le Seigneur, paske si w di w se kretyen, ou di w se limyè, ou di w se zwazo, ou pa ka al marye ak pwason, ou di w se, amen, ou di w se èg, ou pa ka asosye ak votou, ou di w se èg, ou pa ka asosye ak karanklou, pou ki rezon? Paske tèt èg la gen plim, men karanklou a, men byen dans le Seigneur, tèt li bòl, nou pa ka marye ansanm, paske karanklou renmen vyann pouri, renmen vyann santi, men èg la li menm, men byeneme, se nouriti frèch ke l manje, des bêtes fraîches, des cheval, tout sa l jwenn li pran, paske grif li pwisan, men karanklou rete l ap tann lè yon bagay santi pou nen l al dèyè l, men èg la li menm, li pa gen yon nen pou pran sant bagay santi, men l gen yon zye, paske yo chak chèche nan yon manyè diferan. Èg la li menm, li chèche avèk zye l, men karanklou a chèche avèk nen l. Se lè bagay la santi, karanklou a konnen l la. Men èg la li menm, se zye l ki wè. Lè èg la monte nan nivo, zye èg la wè. Nous sommes des aigles. Paske li di nan Matye 24, 28, En quelque lieu soient les cadavres, là s'assembleront les aigles. Si vous êtes les aigles en temps de la fin, tu peux croire. Si tu as les aigles en temps de la fin, w ap kwè ke Dieu a envoyé un messager, w ap kwè ke Dieu a envoyé un prophète avec l'esprit d'Élie pour amener les cœurs des enfants à leur père. Sa vle di à la foi apostolique. Que Dieu vous bénisse richement et abondamment. N ap pran le dezyèm vèsè, se nan vèsè 8. Elle lui répondit, c'est moi. Amen. Eli di, wi, se mwen menm. Li di, va dire à ton maître, voici Élie. Eli di avèk Abyas, al di avèk mèt ou a, men mwen. Alelouya. En ce temps de la fin, Dieu bezwen des héros. Dieu bezwen des hommes capables. Lè m di w kapab la, depi Dieu nan ou, ou kapab. Des femmes capables ki p ap vann dinite yo. Des hommes ki p ap vann dinite yo. E li di, ale di men mwen. Alelouya. Un homme si méchant. Se sa ke m ap di w aswè a. Lepouz la prepare pou l fè fas a la bèt. Lepouz la prepare pou l fè fas avèk Wòm. Paske pòt legliz pa lwen fèmen. Batay la pa lwen fini. Men èske w prè? Si vous prè. Alelouya. Se pa yon batay piti. Se pa yon konba piti. Men se le Senyè Jezi Kris ou bezwen andedan w. Paske si il était un héros qui ne meurt jamais, toi aussi tu ne pas mort. Tu ne dois pas mort. Nou p ap janm mouri paske ewo ki est le héros vainqueur, il est en nous. Alelouya. Men sa l di pi devan. Li di, E Abdyas di, Quel péché ai-je commis? Akab di, Ki peche ke m komèt, Eli? O Senyè! Pou ki rezon li di sa? Oh! Tomba sur son visage. Alelouya! Pour que tu livres ton serviteur entre les mains d'Akab qui me fera mourir. Men byeneme, ou p ap mouri. Je mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Si se Dye k anvwaye w, menm lè w te wè zam pa pè. Si se Dye k anvwaye w, menm lè w wè lamò w pa pè. Si se Dye k anvwaye w, menm lè w te wè sa w te wè w pa pè. Alelouya! Menm lè lamò ta frape pòt mwen m pa pè. M ap di lamò, lè m poko rive. M ap di maladi, lè m poko rive. M ap di emèn, m ap di pwoblèm, lè m poko rive. M ap di Jeriko, ou pa ka bare m. M ap di lanmè wouj, ou pa ka bare m. M ap di miray yo, ou pa ka bare m. M ap di Ejipsyen, ou pa ka bloke m. M ap di montay yo, ou pa ka bloke m. Emèn. Kèlkeswa montay ki bloke w aswè a, Dye gen kapasite pou l debloke w. Kèlkeswa miray ki bare w, Dye gen kapasite pou l fann miray la. Paske l di si fwa nou tankou yon ti grenn de semi vre, n ap di montay la deplase e lage kò l nan lanmè, li dwe obeyi avè n. Sa k fè Dye dèfwa li pa itilize n, se paske nou menm nou pa remèt nou a li menm, se paske nou menm nou gon ti bagay n ap kache dèyè, se paske nou menm nou pa vini tout antye, nou vini avèk kò nou, lajan nou pa ladan l, nou vini avèk kò nou, emèn, men tan nou, dèfwa nou pa bay Dye tan nou vre pou l abite, dèfwa nou pa bay nou menm vre pou l abite, e pou rezon sa k fè dèfwa Dye poko ka itilize nou, men m ap di w aswè a, Dye bezwen pou l itilize w. M ap di w aswè a, Dye gen yon travay espesyal li bezwen fè, men se ou l genyen, men se mwen l genyen, men se nou l genyen. Men dèfwa, olye Dye jwenn nou, nou kite Satan jwenn nou. Sou Facebook li jwenn nou, sou WhatsApp li jwenn nou, Messenger l jwenn nou, YouTube li jwenn li. Lè n moute sou YouTube, se pa lapawòl de Dye n al chèche. Lè n moute sou Facebook, se pa li n al chèche. Sou WhatsApp, se pa li n al chèche. Men n al gade telefòn nou pou n fè zè. Lè n gade telefòn nou pou n fè diskisyon, gade telefòn nou pou n fè adiltè, gade telefòn nou pou n bay manti, gade telefòn nou pou n voye touye moun, gade telefòn nou pou n fè kout lang, gade telefòn nou pou n fè anbiskad, gade telefòn nou pou n fè dè voksal, gade telefòn nou, gade fim pòno, gade telefòn nou, gade bagay ensanse, gade telefòn nou pou n fè tripotay sou moun. M ap di w aswè a, Dye bezwen w pou l fè yon travay, men lèse l jwe nou. Alelouya. Amen. N ap moute pi wo. Li di, kisa m fè pou bezwen m mouri? Alelouya, m ap di w aswè a, tu ne mourras pas. Kan w ap mache nan la vallée de l'ombre et de la mort, ou p ap pè. Akab pran, David pran laflit devan de wa, men David pa t ka mouri, paske Bondye te avè l dans la vallée de l'ombre et de la mort. Aswè a Dye avè w nan pwoblèm ou an, Dye avè w nan difikilte w la, Dye avè w nan maladi w la, Dye avè w nan prizon an, ou ki inosan aswè a Dye avè w. Ann moute pi wo. Vèsè 9. Et Abdias, vèsè 9, Et Abdias dit, Quel péché m komèt pou ta fè m mouri? Vèsè 10, Letènèl è vivan, e li sèmante. An kreyòl, wè sèmante, li sèmante. Eli, Letènèl è vivan, il n'est ni nation. Bondye vivan, li pa ni nasyon, alelouya, vèsè 10, ni wayòm, li pa wayòm osi, ou mon mèt, alelouya, mais envoyé pour te chercher, et quand on disait que tu n'y étais pas, il faisait jurer le royaume et la nation que l'on ne t'avait pas trouvé. Alelouya! Akab lage chache dèyè Eli toupatou. Men li pa t ka jwenn li. M ap di w aswè a. Amèn! Aswè a frè, Satan anvwaye dèyè w. M pa konn konbyen ane. Espedisyon yo fè dèyè w, m pa konn konbyen ane yo pa ka jwenn ou. Pou ki rezon? Se paske w kache anba lesan. Lè yo fè fas avè w, alelouya, amen. Lè yo fè fas avè w, Dye kouvri w. Lè yo tire flèch la, amen, flèch la chanje direksyon. Lè yo fouye tou a, tou a pa ka fouye, amen. Lè yo tann pèlen an, pèlen an pa ka fèt. Lè yo fè kout lans lan, Yo pa ka pran w. Ebyen m ap di w aswè a frè, m ap di w aswè a sè, Dye gen yon sipriz pou ou. Men pou Dye gen sipriz pou ou, fòk ou lèse l dirije lavi w. Pou Dye gen yon sipriz pou ou, fòk ou lage w nan men l. Chan di, pouki m pa lage m nan men Lesenyè, kite l fè sa l vle avèk mwen. Mwen menm mwen lage m nan men Lesenyè. Aswè a Dye bezwen w pou l fè yon travay, men lage w nan men l. Li chèche Eli, li pa ka jwenn li. Enben aswè a, y ap chèche w, yo pa ka jwenn adrès ou. Y ap chèche w, lè yo rive anfas ou, yo, ou disparèt. Y ap chèche w, lè yo rive anfas ou, yo wè se yon vizaj enkoni. Y ap chèche w, lè yo rive anfas ou, moun mistik la, lè yo rive lakay yo, moun nan te yon gason tounen yon fi. Men byeneme, demon pran tout fòm. Enben lè kretyen osi, l pran tout nati ke l vle. Alelouya! Lè kretyen osi, l pran tout nati ke yo vle. Pastè yo pran tout koulè, predikatè yo pran tout koulè, lè yo pale de tout koulè, e pa koulè bagay ki sal, paske lè yo parèt sou ou, alelouya, lè yo konnen sa wouch la ap rankontre, yo rankontre ak Jezi, paske Jezi pran fòm, alelouya, emèn, Jezi pran fòm Eli pou l delibere Izrayèl, Jezi mache nan Moyiz, Jezi mache nan Jozye, Jezi pran kolòn de fe, li pran kolòn de nye, li pran woche, li pran sèpan pou l mennen pèp Izrayèl. E m ap di w yon bagay aswè a frè, Dye pran fòm li vle, li pran fòm timoun, li pran fòm Mèlkisedèk, li pran fòm 3 zanj li desann nan chèn de Mamre pou l al fè vizit avèk Abraram. Dye, mè byeneme, li chanje nan manyè ke l vle, men le non de Dye è le Senyè Jezi Kris. Amèn. Amèn. Ban m kouri. Gentan nan 20 minit. Ban m kouri avèk nou, mè byeneme. Vèsè 11. Et maintenant, tu dis, va dire à ton maître, voici Élie. Abdyas te gen rezon. Men byeneme, gen moun ki gen rezon. Pou kout maji yo fè dèyè w deja yo wè w viv toujou. Pou kout pyès yo fè dèyè w deja yo wè w viv toujou. Pou sa yo fè pou w pa t viv yo wè w viv toujou fòk yo ba w non pote. Dakò. Je suis d'accord. Dakò aswè a pou non yo ba w pote. Men byeneme nan Senyè, Abdyas di pou chèche yo chache yo, kounye a pou di m al di Akab men Eli vivan. Se ke l met nan tèt li si l di Akab sa Akab ap tchwe l paske se yon manti l vin bay. Men ou pa ka mouri aswè a. Ban mwen vèsè 12. Puis, lorsque je t'aurai quitté, l'Esprit de l'Éternel te transporta je ne sais où, et j'irai informer Achab qui ne te trouvera pas et qui me tuera. Cependant, ton serviteur craint l'Éternel dès sa jeunesse. Ekoute, Abdyas te pè, paske Eli te envizib. Alelouya! Ou envizib aswè a. Nou gen yon Dye envizib e yon Dye vizib. Si w bezwen wè Dye vizib, wè frè Winchley. Si w bezwen wè Dye envizib, fòk w rantre anndan Winchley pou wè Dye ki vizib la. Alelouya! Alelouya! Dye vizib, li envizib. Alelouya, amen. Misye pè. Poukisa Abdyas pè? Li di kwa ke si m al di Akab men Eli, epi Lespri de Dye transpòte w m pa konn ki kote. Men frè, li di kwa sèt fwa si Akab ap tchwe m pou manti sa m bay la. L ap di se vle m pa vle al dèyè manje pou bay bèt yo, m vin di l men Eli. Alelouya. Paske Eli chache Akab toupatou. M ap di Eli. Akab chache Eli toupatou. Pandan twazan edmi li pa ka jwenn li. Epoutan Akab an Izrayèl. Akab soti, e pa Akab non, Eli. Eli soti la an Galaad, li desann a Kerit, soti an Kerit de Sarepta, soti Sarepta vè mòn Kamèl. Ke Lesenyè ou beniss richman. Sa vle di gen de kote w ap mache frè se Dye k ap mennen w. Kite Dye mennen w. En jou, Dye ap mennen w kote l vle mennen w lan. Ann ale pi devan. Nou nan 23 minit. Ekoute! Li di m crains Dieu depi mwen jèn. Vèsè 13, N'a-t-on pas dit à mon Seigneur ce que je l'ai j'ai fait quand Jézabel tua les prophètes de l'Éternel, j'ai caché 100 prophètes de l'Éternel, 50 par 50 dans une caverne, et je les ai nourris de pain et d'eau. Abdias di, li kache 100 pwofèt, de Letènèl. Men se yon bagay n pa ka konprann. Pou Abdia se un homme de Dieu l ap sèvi un homme ki ranpli ak demon. E li di, mwen sere yo 50 pa 50 nan yon kavèn. M nouri yo de dlo avèk pen. Tande sa sèvitè ap manje, sèvitè Bondye ap manje wi. Pen chèch avèk dlo. E nou jodi a? E nou k pa asepte soufri jodi a? M p ap rive la, ban m ale lwen. Vèsè 14, Et maintenant, tu dis, Va, dis à ton maître, Voici Élie, il me tuera. M ap di w aswè a ankò, tu ne mourras pas! Non, enposib pou w mouri. M p ap ka mouri, paske Sentespri de Dye nan mwen. E lè m mouri, m ap viv ankò. Vèsè 15, Men Eli di, Letènèl dèzame, dont je suis le serviteur, Bondye, ki se Bondye ame a, mwen menm mwen se sèvitè l, alelouya, est vivant, li sèmante osi. Li vivan, aujourd'hui, je me présenterai devant Akab. Alelouya, amen. La, Eli fè yon deklarasyon. La, Abdyas pa pè ankò. Li di, Bondye vivan, li sèmante. Li di, jodi a menm, m ap parèt devan Akab. Tande byen. M pral di kèk bagay la. Konbyen nan nou la ki prè pou n parèt devan yon gouvènman, pou n di gouvènman an, men sa Dye di? Fòk se Dye k pou voye w tou wi. Èske gen youn nan nou ke Dye ka mandate pou al di prezidan men sa Dye di? Pou al di gouvènman men sa Dye di? Pou al di Pap Francisco men sa Dye di? Oubyen Pap Franswa men sa Dye di? Èske gen youn nan ki ke Dye mandate pou al di Donald Trump men sa Dye di? Men fòk se Dye k pou mandate w. E li pa t pè. Non frè, lè Dye avè w, yon cheve nan tèt ou pa ka deplase si se pa volonte l. Ann ale pi wo. Abdias étant allé à la rencontre de Akab, informa de la chose, et Akab se rendit au-devant Élie. Abdias al di Akab sa, e Akab li menm li parèt devan Eli. Vin pran santans ou. Devan lèzòm de Dye, dè predikatè de Dye, dèzòm mandate e wen de Dye, vin pran santans ou. Satan vin pran santans li. Vèsè 16, vèsè 17. Apèn Akab apèsi Eli, aperçut-il Élie, qu'il lui dit, Est-ce toi qui jettes le trouble en Israël? Akab di Eli, Èske se ou menm ki ap twouble Izrayèl? Men frè, Lè batis, lè pannkotis, lè metodis, lè fil gospèl, èske se nou, èske se pa nou k ap twouble pèp Bondye a? Moun k ap di Dye divize an 3 yo, èske se pa nou k ap twouble legliz Jezi a? Men Dye voye yon mesaje, glwa a Dye. Dye voye yon mesaje avèk de siy natirèl e de siy sinatirèl. Amèn. Paske Bondye nou an se yon Bondye vizib e yon Bondye envizib. Li di, poukisa w ap twouble Izrayèl? Akab di Eli sa. E pa mwen k ap twouble moun non, men se ou aswè a ki derefize kwè ke Dye gen yon mesaj, ki derefize kwè ke Dye gen yon pwofèt ke l te anvwaye de 1909 jiska 1965, il est mort. Men la parole qu'il avait prêchée reste sous forme de bann, de radio, de audio et de brochi. Ve ou pa, se la verite. Amen. Verset 18. Eli répondit, Je ne trouble point Israël. Eli di, Mwen pa twouble Izrayèl, mwen p ap twouble Izrayèl, e m p ap janm twouble Izrayèl. Pwen. Letènèl di w pwen. Izrayèl, c'est toi Akab. C'est toi les batistes. C'est toi les adventistes. C'est toi les fils Golpel. C'est toi Nazaréen. C'est vous qui trompez le peuple de Dieu. Se nou k ap twonpe pèp Bondye ak fos relijyon, fos doktrin. Fè Dye pase pou 3 pèsòn. Fè fanm dirije moute lachè. Gad sa k pase Jezabèl la. Akoz Akab marye ak Jezabèl, Jezabèl vin domine Izrayèl antre zidòl. Yon kote w wè fanm ap adore legliz se zidòl ki la, Dye pa la. Yon kote w wè fanm ap dirije, fanm pastorès, fanm sesi, fanm sela, zèsèl yo deyò, yo debwaye, y ap bagi, y ap kolan sou chè, y avèk fa, y ap fo zong, y ap kitèk sou chè, y ap fo cheve sou chè. Men ki chè menm? Lye sen an? Atansyon, sa pa lye sen. Sa se yon sinagòg de Satan. E se sa ki te pase an Izrayèl la. Dye te fache kote li. Paske konnen Dye te fache kont Akab, paske li ta bay yon fanm pwostitiye. Yon legliz ke fanm ap dirije se yon legliz pwostitiye ke li ye. Se madivin legliz sa ye, pa legliz Kris la. Kote fanm ap dirije se legliz madivinèz. Legliz reprezant la fanm pou fanm ap dirije fanm toujou, sa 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 vle di? Fanm pa ka vin dirije fanm. Fanm pa ka vin pastè sou gason, ap preche gason, sa enposib. Hen! Atansyon, Dye ne pe pa fayi. Li di se ou k twouble Izrayèl. M ap di w aswè a, ou menm k ap kite fanm dirije w ap twouble pèp Bondye a. Ou menm fanm k ap miko nan men w ap twouble pèp Bondye a. Met miko w atè, pran plas ou anba. Se lakou de rasanbleman pou w li ye, se pa pou ou, se pou lè sakrifikatè li ye, pa pou sakrifikatris. Bann demon! Bann lougawou! Sispann twouble pèp Bondye a. Fanm k ap preche yo se demon yo ye, lougawou ansasen. Bon m bay ki non m te ka ba yo ankò. Yo plis ke Jezabèl. Yon kote wè fanm ap dirije. Plis ke Jezabèl. Se sa k fè aswè a, resezi w. Ou menm ki gen dèyè do lachè fanm, mete mete pye w anba. Bay bay pa bay gason yo pantalon an. Pran pantalèt met sou ou. Nan tan m pa mwen sou mesaj sa. Men jodi a se fanm k ap dirije yo di legliz Jezi. Ki legliz Jezi a? Legliz Jezi a fanm ap dirije a? Frè, antre nan labib pou w wè non. Ki kote sa te fèt? Fanm gen plas li lakou de rasanbleman, pa lye sen ni lye trè sen. Lye trè sen ojouti dirije pa le Sentespri, lye sen dirije pa le predikatè, pa predikatris. Sa se fo! Sa dyabolik, satanik si yon fanm ap dirije preche devan legliz Jezi a. Sa pa legliz la, legliz satan ke li ye. Ankò. Que Dieu vous bénisse richement. Se la bib. Nou ka fache men kòm nou pa ka fèm anyen, paske se Dye kap mennen m mwen menm. Que le Seigneur vous bénisse. Pastè ka fache, predikatè ka fache, lòt ankò ka fache, gen fanm ki ka fache tou. Men map di w aswè a fanm, pran plas ou, bay nèg yo miko a. Gen anpil nèg tou ki pa gen pantalon sou yo. Mwen fanm pa ka mennen m kèlkeswa kote a. Pou m pou wa, pou rèn, sa se lòt bagay. Men kan il s'agit dans la parole de Dieu sa enposib. Que Dieu vous bénisse richement. Écoutez, il dit, c'est toi, au contraire, et la maison de ton père, puisque vous avez, vous avez abandonné le commandement de l'Éternel et que tu es allé auprès de, ba, de les Baal. Kote fanm ap dirije se Baal ki la mes bien-aimés. Se sinagòg de Satan kot fanm ap dirije. Kot fanm pastorès. Sa pa de Dieu. Sa satanik. Non, sa pa espirityèl mes bien-aimés. Ou ale chez Baal, kot fanm ap dirije se satan kap dirije. Paske l'instrument du satan c'est la femme. Alelouya. Nan jaden d'Eden, sèpan, m pap di sèpan non, satan, pat gen okenn lòt moun ke l te ka tante ke la femme. Se yon pwodwi derive, lèt ki pi fèb. Fanm se yon oksilyè li ye. Yon oksilyè dwe gen yon kouvèti. Pwen. Vèsè 19. Fais maintenant rassembler tout Israël auprès de moi à la montagne de Carmel, du Carmel, et aussi les 450 prophètes Baal et les 400 prophètes d'Atasté, d'Astarté, qui mangent à la table de Jézabel. Oh Seigneur. Kot fanm ap dirije? W ap manje sou tab Satan. Yon fanm ki pastorès, w ap manje sou tab Satan. Yon fanm k ap dirije fè moun vole anlè, tab Satan w ap manje. Ki tèks fa? Pou la premyè fwa nan labib, se Jezabèl ki te itilize fa pou la premyè fwa. W ap gwo fa nan bouch ou dèyè do lachè. Kòm e pa legliz Jezi a tou, se legliz Jezi a te fè l ou t ap pete dèyè l. Ale nan lye sen an, si w pèdi plas ou antre, ou sonje sa k te pase wa Ozyas? Ou sonje sa k te pase Sayil? Yo kite plas sakrifikatè a pou sakrifikatè, yo menm y al antre ladan l. Men Dye ta pral touye Ozyas wi, men l te repanti. Men Sayil te pèdi. Lè di l te pèdi a, Sayil te pran, Dye te pran pouvwa a bay David. M pa ka di Sayil pèdi, paske Samyèl te di David, Samyèl te di Sayil, demen nan lè konsa, ni ou, ni Jonatan w ap menm kote avè m. Ann kanpe la. Li di, fè yo tout parèt devan m. Vèsè 20. Achab envoya des messagers vers tous les enfants d'Israël, et il rassemblait les prophètes, rassembla les prophètes à la montagne du Carmel. Alors Élie s'approcha de tout le peuple et dit, Jusqu'à quand, jusqu'à quand clochez-vous des deux côtés? Jiskilè w ap kanpe dè de kote? M ap di w bagay aswè a m souliye. Si w kretyen, ou kretyen. Si w pa kretyen, ou pa kretyen aswè a. M ap repete l ankò. Si w kretyen, ou kretyen. Si w pa kretyen, ou pa kretyen, pa vin maske moun. E sa l di la. Jiskilè n ap nan de bò? Y ap manje sou tab Jezabèl e sou tab Bondye. Pa bliye Jak di, yon sous pa ka bay de dlo. Li enposib frè. Jiskilè w ap de de kote? Jiskilè n a konnen ke gon Dye ki nan syèl la? Jiskilè n a konnen ke Dye Baal la egziste? Aswè a m di w, swa w kretyen oubyen w pa kretyen. Pa vin anndan legliz la pou vin maske moun. Sispann fè pale Jezi mal. Sispann desann Bondye. Yon gran Bondye kon ak m sèvi. Sispann desann li. Nan konpòtman n, nan ajisman n, nan zèv nou, nan aksyon nou. Mwen osi m ap sispann desann Bondye m nan. M ap sispann fè Bondye m nan wont. Ou menm tou fè sa tou. Que Dieu vous bénisse richement. Li di, Jiskilè? Li di, Si Letènèl è Dye, ale oprè de li. Se Baal, si Baal, se Baal, ale oprè de li, le pèp ne lui répondit rien. Eli di, si Dye se Bondye, ale kote l. Si Baal osi se Bondye, ale kote l. Yo rete silans, yo pa di yon sèl mo, paske, alelouya, yo te twouble. E sa fè tout relijyon twouble. Men byeneme, yo pa konn sa pou yo pran. Batis di se li. Metodis di se li. Temwen Jewova di se li. Full Gospel di se li. Mòmon di se li. Advantis di se li. Alelouya. Nazareyen di se li. Pentecostes di se li. Amen. Pannkotis di se li. Lèzòm pa konnen ki kote yo pran paske yo twouble. Men lòm de Dye, men lè sèvitè de Dye, yo pa ka twouble paske non yo ekri nan liv de vi de la yo avan mond lan kreye. Alelouya. Amen. Yo pa di anyen. Men aswè a ou menm ou pale. Se swa ou sa oubyen ou pa sa. Pale aswè a. Mwen m ap pale. M rekonèt ke Jezi Kris, le Seyè Jezi Kris è le veritab Dye. M rekonèt pa gen de Dye. Lespri pa yn pèsòn, men Lespri est une force. Lespri est la dispensation. Lespri est une capacité, men Lespri n'est pas un nom. Lespri, li pa gen pye, li pa gen men, li pa gen chè. Men Dieu est esprit, il pran fòm ki l vle, il antre nan kèlkeswa tabènak, Dye antre nan yon bourik li fè bourik pale, ou tande Balaham. Men si Dye fè yon bourik pale, e m ap di w aswè a byeneme, Dieu ne faillira jamais, Ebre 13, 8 di, Dieu, oubyen le Seigneur Jésus Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Jezi Kris se li ki te nan Jenèz e se li ki nan Lapokalip, pa gen avan l, pa gen aprè l. Premye moun ki chante, se Jezi, premye atis, se Jezi, premye chantè, se Jezi, premye predikatè, se Jezi, premye moun ki priye, tout, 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 c'est lui qui était en premier. Et c'est lui aussi qui était le dernier. Apokalips chapit premye vèsè 8 ou vèsè 6. Je suis. Mwen se Alfa, mwen se Lomega. Mwen se A, mwen se Z. Men kot rès la? Gen yon lòt Z ankò? Mwen se A, mwen se Z. Kiyès? Jezi. Pa gen yon lòt. Kote Bondye li menm? M se A, m se Z, men kot Bondye? Men gen 2 A, gen 2 Z. Bon, enposib. Bon, m pa konnen. Ann avanse. Alelouya. Li di, vèsè 22. Et Élie dit au peuple, Je suis resté seul des prophètes de l'Éternel, et il y a 450 prophètes Baal. E li di, m rete sèl mwen menm kòm pwofèt de Dye, men gen 450 pwofèt Baal isi. Gen anpil relijyon, men le message de l'heure, c'est une seule. Le message de l'heure pa asosye a batis. Non, il ne sera jamais. Notre l'église, notre petite église pa gen, pa resevwa yn non denominasyonèl. Sa n'ekri pa dan la Bib. Sa ka si legliz la pran nesans nan vil li pran nesans lan, li pote non an. En pwen sè tou. En pwen sè tou. Alelouya! Men jodi a, gen yon pakèt denominasyon, nou pa konn ni rasin yo, ni jeneyaloji yo. Ann moute. E li di, gen 450 pwofèt Baal, sèl mwen rete kòm pwofèt de Letènèl, gen anpil relijyon, 350, m kwè, relijyon ki genyen, ki fòme Wòm. Ki elve Wòm? Ki elve bèt la? La relijyon lelve bèt la san yo pa konnen. Se sa fè nou deja pran mak la deja envizib. Moun ki plonje nan dlo, nan Tit, Pè, Fis, Espri, yo resevwa la mak de la bèt envizib. Que Dieu vous bénisse richement. M kanpe la. Sa e pa pou n al reflechi avè l. Vèsè 23. Que l'on nous donne deux taureaux, qu'ils choisissent pour eux l'un des deux taureaux, qu'ils se coupent par morceaux et qu'ils les placent sur le bois sans y mettre le feu, et moi je préparerai l'autre taureau et je le placerai sur le bois sans y mettre le feu. Men pwen prèv la. Se la a wi. Moun ki kwè ke le Pè, le Fis, Espri se de non, on demon anjandre yon moun, fè l parèt. Pou moun nan chase l nan lè tit yo. Yon moun paralize parèt. Amèn! Pou di ou menm wap chase l nan tit Pè Fis Espri, mwen map pran le non di Senyè Jezi Kris, map wè kiyès kap genyen. Vwasi la batay. Men ou asepte pou batize o non di Pè di Fis di Sentespri, ki se tit, men ou pa asepte pou chase yon demon o non di Pè di Fis di Sentespri osi. Ou entèlijan. E poutan batèm nan se baz. Piske ou konnen le non ke Satan pè se le non di Senyè Jezi Kris, ou site l. Men atansyon, nan Ak 19, moun ki t ap site non l yo, demon an te devore yo. Fèt atansyon ou menm pou demon pa devore ou. Paske, ou ap resite non an, men non an pa andedan ou. Li di pi devan. Li di konsa n ap mete de towo yo, youn moun p ap met dife. Se dife, dife menm ki de Bondye Baal la ki te fè dife vin sou lotèl la. Ann al pi devan. Vèsè 24. Puis invoqua le nom de votre Dieu. Li di, pi, apre sa, envoke non Bondye w la. Ki non, mes bien-aimés, èske Dye se yon non? Ki non Bondye? Li di apre sa, envoke non Bondye a. Et moi, j'invoquerai le nom de l'Éternel, le Dieu qui répondra par le feu, c'est celui, ekoute byen wi, Li di Dieu ki reponn pafè a li o miniskil, D miniskil, li di c'est celui là qui sera Dieu. La l mete la o majiskil. Nan 1 Wa 18, 24. Men l o majiskil. Et tout le peuple répondit en disant, C'est bien. Pèp la di, Eli sa w di a li se bon. Li, Eli di kwa ke n ap mete 2 towo sou lotèl la. Se sa k fè menm yon lotèl w ap fè fò w gen revelasyon. Menm yon legliz w ap konstwi, fò Dye ba w revelasyon pou konstwi legliz la. Sinon pa met men w. Menm yon legliz ou pral bay nesans, fò Dye ba w revelasyon. Sinon pa met men w. Tout sa w al fè, kòm yè swa oubyen avan sa m te di, selon pèp women an Pòl te pale, li di kwa ke tout sa w konnen, ke w pa gen konviksyon pou fè l, se yon peche ke li ye, e nou konnen tout salè di peche se lamò. Tout peche se lamò. Pa gen ti peche, pa gen gwo peche. Tout peche rele peche. Li di, Se byen. Élie dit aux prophètes de Baal, Choisissez pour vous l'un des taureaux, préparez-le les premiers, car vous êtes les plus nombreux, et invoquez le nom de votre Dieu, mais ne mettez pas le feu. Li di, paske nou se 450, nou menm prepare pa nou anvan, e Pa mete dife, envoke Dye nou an. Non Bondye nou an. E pa Bondye li di non, li di kwa envoke non Bondye. Se non Bondye li di pou l envoke. Que Dieu vous bénisse. Verset 26. Il prit le taureau qu'on leur donna et le préparait, et il invoquait le nom de Baal depuis le matin jusqu'au midi, jusqu'à midi, en disant, Baal, Réponds-nous. Mais il n'y eut ni voix, ni réponse, et il sautait devant l'autel qu'il avait fait. Gen anpil moun dèfwa nou wè k ap sote, k ap danse, k ap ponpe, k ap fè sesi, yo pa gen Lesentespri, se yon manyè pou ka kwè nan yo. Gen moun k ap di, e kwè lòt mwen, manti. Mansonj, bann koken rizèz. Pòl di si w ap pale an lang, ou pa ka edifye pèp Bondye a fèmen bouch ou. Pe! W ap edifye tèt ou, pe! W ap fè l nan chanm lakay ou. Al moute legliz la, Jezi Kris se Yo di de pawòl pou w tande, rès pale an lang. Lè pa mwen ri m ri yo mwen menm. Paske mwen se manti y ap bay. Si pa gen entèprèt, pe! Lè pa menm di amèn, amèn. Tout moun gen foli pale an lang. Depi w anvi pale an lang, Dye va ba w don an, satan ap fè w pale an lang. Fèt atansyon ak pale an lang. Paske gen anpil ki satanik, dyabolik. Que Dieu vous bénisse richement et abondamment. Laisse-moi pèse yn nyaj la pou m monte. Li di, Jiska midi, y ap danse, y ap ponpe, anyen gen repons. A midi, Eli se moqua d'eux. A midi, Eli kòmanse moke yo. Eli di, Criez à haute voix, rele pi fò, puisqu'il est Dieu, paske l se Dye, ak miniskil. Il pense à quelque chose, li pan, l ap panse avèk kèk bagay, ou il est occupé, oubyen li okipe, ou il est en voyage, oubyen li nan vwayaj, alelouya, amen, oubyen li an vwayaj, peut-être qu'il dort, oubyen li ap dòmi, et il se réveillera. E li ap nwi yo. Li di rele pi fò, fè plis bri, petèt li ka an vwayaj, li ka andòmi, li ka sesi, li ka sela, paske l se Dye. Humm. M pa konn si m ap fini aswè a. Men si m pa fini, Dye ap pran swen rès la. Li di, vèsè 28, Et ils crièrent à haute voix, et il se fit selon les coutumes des incisions, des incisions avec des épées et avec des lances, jusqu'à ce que le sang coulait sur eux. Yo blese kò yo pou san koule, pou Baal kapab reponn avèk dife ke yo bezwen an. Li di, Lorsque midi fut passé, ils prophétisaient jusqu'au moment de la présentation de l'offrande. Mais il n'y eut ni voix, ni réponse, ni signe d'attention. Pa gen anyen ki parèt pami tout grimas ke y ap fè a. Ann ale pi devan. Vèsè 30. Élie dit alors à tout le peuple, Approchez-vous de moi. Eli di a tout pèp la, pwoche bò kote m. Aswè a, m ap di tout moun, tout relijyon, mwen di sa o non di Senyè Jezi Kris, tout relijyon, apwoche nou vè la vwa de Malachi 4, apwoche nou vè le mesaj ki preche pa le pwofèt Marion William Branham, si ou pa apwoche w, danje. Gon limyè wouj ki pare tann. Si ou pa apwoche w vè mesaj ke frè Branham preche a, mesaj fanm pa mete bagi kolan, mesaj fanm pa pastè a, mesaj fanm, amen, amen, mesaj fanm soumèt a mari, mesaj timoun byen elve, mesaj fanm kenbe dinite yo, si ou pa apwoche vè la pawòl pale, si ou pa apwoche vè la vwa de Malachi 4 ki pou ramene lè malè pè, an verite lamò kanpe sou wout ou l ap tann ou, men swa ke ou pati pou lavi etènèl, al nan lanfè, oubyen ou pati, amen, pou lavi etènèl, ou ale nan la bwa de Dye. Oubyen, ou pase pa la gran tribilasyon, men pou ou pase pa gran tribilasyon, fòk ou pa t tande ke m te di ou ke mesaj sa a ke frè Branham preche a, se yon otantik mesaj. Lè m pran Labib nan Galat premye, Pòl di, si un ange annonce un autre levanjil ke mwen m pa preche, modi se le. Se paske Branham preche mesaj Pòl te preche a. Kakou Philippe, non. George Smith, non. Ellen White, non. Amen. John G. Smith, non. Tou lèzòt, William Santiago, non. Paske yo pa preche mesaj Pòl la. Paske Kakou gen Bib pa l. Amen. W ap wè Kakou li menm li di Branham se pwofèt, men li di se li k t ap pale ak Branham nan kolòn de fe a. Tou sa yo, yo fo. Men nou rekonèt Dye a vide pèp li a nan tan de lafen pa le pwofèt Marion William Branham. Il n'est pas Dieu, mais il est le prophète de Dieu. Comme moi aussi je suis un prédicateur, si vous, vous êtes un prédicateur ou bien un ministre, si tu ne reconnais pas que frè Branham est le prophète du temps de la fin, ou poko predikatè, ou poko minis, e ou poko konn chemen k ap mennen w nan syèl la, paske w bezwen yon pwofèt, paske yon pwofèt se la bouch de Dye, se zòrèy de Dye, se men Bondye, se je Bondye, yon pwofèt lè Dye bezwen pale se ak pwofèt li pale, pa avè w pastè, pa avè w predikatè, pa avè w apot, men Dye pale atravè yn pwofèt. Dye di avèk Abraram, Anfan w yo ap fè 400 ane nan yon peyi, apre sa, mwen ap vin ak fòs ponyèt pa m, m ap retire yo, mennen yo nan latè pwomiz. Men lè 430 an rive, emèn, kiyès ki parèt anfas yo? Yo wè Moyiz parèt anfas yo, a yon ti baton. Moyiz di pèp Izrayèl, Ann pran wout dezè pou nou, pou nou ale dan latè pwomiz. Epoutan, Izrayèl t ap tann Dye vini li menm pou libere yo, epoutan se pa en pwofèt Izrayèl pwoteje, pa en pwofèt Izrayèl gade. Pa bliye Israël est un type de l'église. Ebyen yon legliz osi dwe gade pa yon pwofèt e li dwe pote pa yon pwofèt. Que le Seigneur vous bénisse richement et abondamment. Waw! M kouri pou m tèmine. Li di, Apwoche nou bò kote m. Tout le pèp s'approcha de lui. Tout pèp la apwoche. Menm wa Akab osi. Menm 450 pwofèt Baal osi, yo tout apwoche bò kote l. E Eli retabli lotèl de Letènèl. Frè Branham vin retabli le mesaj ke apotre Pòl te preche. Frè Branham vin retabli lotèl la k te ranvèse. Li vin retabli, amen, la parole des anciens. Amen. Li di kwa? Il faut que il ramène le cœur des enfants à leur père. Pa bliye Jezi Kris avait choisi les 12 apôtres. Dans l'Apocalypse 12, il y a une femme qui couronnée de 12 étoiles et l'enveloppée du soleil et la lune sur ses pieds. Mes bien-aimés dans le Seigneur, la lune représente la femme, men w ap wè l di w se yon fanm. Fanm sa a, se les nations. Fanm sa a, alelouya, se l'épouse de Jésus-Christ ki kouwone pa la doctrine des 12 apôtres, malgre gen moun ki bay lòt entèpretasyon, men nou rekonèt pa la voix du messager du temps de la fin ke cette femme là, c'est l'église des nations ki kouwone pa la doctrine des 12 apôtres, e sa k fè l di, il faut qu'il ramène les cœurs des enfants à leur père, sa vle di la foi apostolique. Sa vle di frè Branham vin mennen nou dirèkteman nan mesaj ke Pòl te preche a, Amen! Se ke Pòl li menm, li te mete fondasyon an, men frè Branham li menm, li se lachèvman di fondasyon. Alelouya! M ap tèmine avèk nou wi. M ap kouri. Rès mesaj la p ap fini. L ap fini demen si Dye vle. Paske gen anpil bagay ke m vle di la. Se sa ke mwen fè Bib la pale. Men sa l di pi devan. Li di, apwoche n bò kote m. E tout pèp la apwoche bò kote l. Li retabli lotèl Letènèl la ki avè ete ranvèse. Levanjil ki te ranvèse a, frè Branham vin retabli l. Alelouya! Fanm pastorès la. Men byeneme, frè Branham vin retabli levanjil Pòl la. Frè Winchler vin retabli levanjil Pòl la. Pastè Ronald Fleuridor vin retabli lotèl de Letènèl ki te ranvèse. Anndan legliz pastè ap fimen bòz. Anndan legliz pastè ap fimen pay. Anndan legliz pastè ak sigarèt nan bouch li. Anndan legliz fanm nan pwostitiye. Anndan legliz fanm nan adiltè. Anndan legliz òm nan adiltè. Anndan legliz pastè ap ansanm 5 fidèl. Anndan legliz dyak ap madan pastè. Anndan legliz pastè ap madan dyak. Anndan legliz dezòd. Anndan legliz malpwoprete, anndan legliz lasalte, anndan legliz lamikwòb, anndan legliz lè maladi, anndan legliz lè difikilte, anndan legliz lògèy, anndan legliz rankin, anndan legliz ipokrizi, anndan legliz lang long, ebyen Dye voye yon mesaje pou retire tout bagay sa yo, pou retabli levanjil ansyen apot yo, ki se lanmou. N ap viv nan yon aj damou fratènèl, nan yon aj dèg. Sou tan dèzapot nan Ak 2, y al vann tout byen yo, amèn, pou pa gen iletre nan mitan yo. E osi, frè Branham, se Lemesi. Lè m di se Lemesi, paske Jezi te wè sa k te nan kè disip yo. Frè Branham osi, li wè. Eli wè. Lè m di frè Branham è le Mesi, li se Mesi a, mwen osi m se Mesi a. Ou osi ou se Mesi a. Lè m di sa, Jezi di nan Matye 28 vèsè 20, Je serai avec vous et en vous. Paske si frè Branham, Jezi te nan li, lè l pale se Jezi, se Mesi a k ap pale. Si Jezi nan mwen, lè m ap pale Jezi k ap pale. Si Jezi nan ou, lè w ap pale se Jezi k ap pale. Èske w pa kwè sa? Èske w pa kwè ou menm ou se yon Bondye? Pitit wa se wa, pitit Dye se Dye, ou se yon ti Dye. Ou se yon ti Jezi, moi aussi. Ou se yon ti Mesi, moi aussi. Nous sommes les enfants de Dieu, nous sommes les filles et les fils de Dieu, le fils du roi est roi. Tout ce que Dieu avait déversé en Jésus, tout sa Jezi ye, li devèse l nan nou. Paske l di m ap avèk nou tous les jours jusqu'à la fin du monde. Ou kwè Jezi avè w aswè a? M pa konnen, men se ou ki konnen. Alelouya Mèsi Senyè. Eli a retabli lotèl de Dye a. M ap kanpe la. M ap kanpe la. M tou note l. Dèyè nan biwo m li ye la, nan biwo a la. Lè m vin si m ap wè l. Demen si nan lajounen m ap pral si m te ka tèmine mesaj la pou nou. Nan lajounen demen si Dye vle. Oswa lendi si Dye m pa konnen. Ban m yon dènye vèsè pou nou. Li di, il prit 12 pierres. Konbyen pyè l pran? 12 pyè. Huh. Alelouya. Eli pran 12 pyè. Lè a rive sou mwen, m ap tèmine. Li di, daprè les nombres des tribus, des fils de Jacob, auquel l'Éternel avait dit, Israël sera ton nom. Israël ap non. M kanpe la. Aswè a m di w, aswè a, Dye vle lotèl li a retabli. Dye vle levanjil la retabli. Dye vle mesaj la retabli. Dye vle pawòl la retabli. Legliz yo, ann pran konsyans. Pastè yo, ann pran konsyans. Predikatè yo, ann pran konsyans. Dam legliz yo, ann pran konsyans. Madan pastè, pran konsyans. Madan predikatè, pran konsyans. Madan dyak, pran konsyans. Jèn fi, pran konsyans. Jèn gason, pran konsyans. Mizisyen, pran konsyans. Madan marye, pran konsyans. Mesye marye, pran konsyans. Timoun, pran konsyans. Isye, pran konsyans. Trezorye, pran konsyans. Mizisyen, tout moun k ap travay. Apot pran konsyans. Pastè pran konsyans. Evanjelis pran konsyans. Doktè pran konsyans. Pwofèt pran konsyans, an nou tout pran konsyans pou n kapab retabli mesaj pawòl Bondye a, pou n kapab retabli levanjil ansyèn mòd la, pou n kapab retabli pawòl ki te preche sou tan de Pòl la, pou n kapab retabli mesaj la ki te dispèse, pou n kapab retabli pawòl ki te retabli a. Ebyen aswè a, Dye di nou fè yon retou, Dye di n aswè a, li bezwen w, li bezwen m, e l bezwen nou pou l retabli lotèl li a, pou l retabli lotèl ke Satan ranvèse depi sou A.D. Smith. L ap ranvèse aj de Pòl, li ranvèse l, aj Irene, li ranvèse l, aj Kolonban, li ranvèse l, aj Maten Detous, li ranvèse l, aj Maten Litè, li ranvèse l, aj John Wesley, li ranvèse l. Men an se tan de la fen, le prophète de Dieu, ki è William Marion Branham, a retabli lotèl de Letènèl. Ke Dye vous benisse richement. Senyè, beni chak zòrèy ki t ap tande, edifye yo, o non tou pwisan de Jezi Kris, nou priye w. Amèn e amèn. Pèp sove a, ke Bondye beni w, ke Dye pran swen w, ke Dye kondwi w. Demen si Dye ve, si Dye le pèmè, oubyen lendi, n a preche rès mesaj la. Que Dieu vous bénisse. Si mesaj la fè w byen, abòne, chak mesaj k ap vini, w ap kapab jwenn yo. Se te votre frère Winchard Dejac ki renmen w e osi ki ap toujou renmen w. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde et que Dieu vous protège. Shalom, shalom. Alléluia. Gloire à Jésus. Alléluia.